Pa gen afè. Anfòm? Anfòm? Anfòm, Izo? Sa k gen la frè m? Ou anfòm? Ou anfòm, frè? Anfòm, wi. M anfòm, m anfòm. N ap pran fredi nan peyi etranje. M la. Ok. Ou konsyan ke m pa diferan de ou, malgre m se yon gwo chantè? Non, pale ou pale la, ou pale pou bilan. Paske, Izo, man, yon nèg p ap rele m li ban m 75 000 dola, m gen 38 an, m fèt 11 oktòb 82, man. M poko janm manyen kòb sa nan men m, epi ou ban m sekirite, ou ban m galil, ou ban m minisyon, ou di m tiye entèl, s on men sa fè devan tout tan m fè grangou. Donk, m konprann sa w ap viv la. Men m gen yon grenn bagay m ap di w, bro. Mèsi Bondye w ap fè yon kou entèlijan, pa kite moun konn figi w. Le jou ke w jwenn mwayen pou ta retire kò w nan sa w ye a, fè l. E dezyèm bagay m ap di w, pa lage zam toutotan w poko konn itilize teknik makak, lage yon branch pou kenbe yon branch. Toutotan w poko ka alèz ak lavi w pa lage zam. Paske lage zam se mouri. Tande bro, lage zam jodi a se mouri. Paske gon kote w rive w pa ka, gon kote w rive w pa ka kase tèt tounen. Ok? Gon kote w rive w pa ka kase tèt tounen. Meyè zanmi w se lendèks. Bagay kidnapin nan, nou koze sou sa, Jela ak Gravin koze sou sa depi kèk semèn. Sa vle di, pawòl la gen dwa poko rive nan zòrèy yo. Paske, pandan se tan, vilaj ak gran ravin, m pa di yo pa fè zak non, yo fè zak wi. Men tou gon pakèt zòn k ap tou pwofite fè zak sou non vilaj ak gran ravin. Ok. M konprann sa. Tande gon pakèt pwofitè menn. M pral eksplike w kisa sa ye. M pral ba w sa m konprann nan analiz mwen. Se Izo k vòlè. Se Izo k bandi. Se Izo k touye tou. Wi, tande, Izo, m sot fè yon analiz talè a la, yon moun ka panse se defann m ap defann ou. Mwen m gon grenn bagay m ka fè. Mawon pa janm al Ayiti. Ou p ap jwenn mwen. Ou konprann? Men m pa konn pè, pa tanperaman m. M vin on ti kras poze koz m konnen m gen pitit, m gen madanm. Men pa tanperaman, m se nèg Tigwav, m pa renmen pè, m pa renmen pè. Tout sa k ka fè m pè, m anvi touye l. Pa tanperaman. M panse ou ka konprann sa m ap di a. M konprann. Ok. Donk, bagay la se t ap kanpe m pa vini ou pa jwenn mwen. M ret nan kanpe lwen, m egzile. 10, 15 an, 20 an. Li pa yon big deal. Men mwen menm gon grenn bagay m ap di w Izo. Bay peyi a yon chans, l ap fè yon pakèt ti malere byen. Mwen soti Tigwav, m gen bèl tenis, m gen bèl mayo. M pa pral avè yo lè m ap tounen an Frans. L ap fè yon blòdè nan zòn nan byen. M pa konn si w konprann Izo. Kidonk, mwen menm m gon grenn bagay m ap di w menn. Sèlman fè pridans. Fè pridans. Renmen tèt ou plis ke lòt moun. Alèz. Tande Izo. Men fè tout sa w kapab men si bagay la ka kanpe mwen m ap mande w yon chans pou peyi a Izo. Silvouplè. Yon chans pou dyaspora yo menn. Yon chans pou dyaspora yo. Yon chans pou pitit peyi a ki deyò menn. Silvouplè Izo. Si w ka fè sa, fè sa pou mwen. Silteplè zanmi m. Silteplè baz mwen. Tanpri, si w ka fè sa, fè sa pou mwen, tanpri patizan m. Tanpri. Non, tout bagay poze deja bò kote pa nou. Nou fistre, n ap travay di, nou ta renmen rantre lakay. Nou ta renmen rantre lakay. Perèz fè nou kanpe deyò. Ou wè sa m di w, bro? E m asire m, Izo, m gade paj ou. M abòne, papa. M abòne avè w, papa. M ap gade w k ap tchuip, m ap gade w k ap rap. M wè lanmou nan kè w menn. Nèg yo fè w tounen yon bèt fewòs menn. M te ka konsa tou Izo. M pral ba w yon ti anekdòt de vi m nan live la ke petèt moun pran m pou bon moun, moun pran m pou gwo chantè. Ou konnen Izo, m se premye elèv ki desann drapo komisarya Tigwav? Elèv ki te desann drapo a se David B. M pa di w non Izo. M p ap lonmen non moun nan paske pitit li toujou la men misye mouri. Lè m te trè danjere nan manifestasyon sou Lavalas, Premye zam mwen gen nan men m apre 38 papa m nan. Se yon lidè politik ki te fè m kado 9 milimèt Ruger. Jodi a la, pi fò ti jenn gason ki te nan pwomosyon m yo mouri. Cazares mouri. Doutala, Mathiali pati al aletranje. Nou pakèt te kenbe zam sou Lavalas. Kidonk, m pa diferan ke ou, m te ka nan sa a tou, si m pa t gen yon lòt oryantasyon. M pa konn si w konprann. M te ka ladann tou. M te ka ladann tou. Mwen, mwen konsidere w kòm yon viktim. Ou poko janm al Sendomeng, ou pa janm al Chili, ou pa janm al Brezil. Ou plis fè tan w nan vilaj. Kiyès ki pot galil ba ou? Nèg yo. Ou pa bezwen di l non, e mwen k ap di l. Ou mèt kite m di l. Kiyès ki pot bal ba ou? Nèg yo. Kiyès ki mechan an? Izo? Kiyès k ap rele Izo pou bloke zòn nan? Nèg yo. Kiyès k ap di kanpe Pòtoprens pou mwen ann gaye kaka nan wonn nan? Nèg yo, nèg a vès yo. Men se nèg pantalon sou tèt bouda k pote ki pote bwa mare a. Izo, ou konn lapriyè menn? M fè sa. Fè w kado yon som, Izo, jodi a. M mèt fè w kado yon som ki trè pwisan. Yon som ki rele Som 86. Li di, Letènèl, prête l'oreille, exauce-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tous les jours. Réjouis l'âme de ton serviteur. Li rele Som 86. E depi w ap fè l ak lafwa, yon jou sa ka chanje. Depi w aji fwa w. Rien n'est impossible, Izo. E meyè zanmi w se kè w, se fwa w. Se pa nèg ki avè w yo. Gen youn ladan yo k dè vide w atè pou l ka pase jeneral, piske chèf ak grad bagay sa yo fè lèzòm chanje maten, midi, swa. Gon nèg k ap renmen wè w nan yon sèkèy pou e li k pase jeneral. Li mèt fè l pou 5 jou. Men l ap di apre Izo e mwen k t ap mennen. Vrè zanmi w lan se kè w bro. Apre sa m di bon, m pa ka pè menn. Izo s on moun parèy mwen menn, m pa ka pè menn. So, Izo menn, siteplè zanmi m, ba nou yon chans menn, ba nou yon chans. Depi gen mwayen pou kanpe, sèl sa m ap di w, kenbe zam ou pou yon ti distans, paske se li k ka kenbe w an vi la. Men si gen ti poze a pou peyi a fonksyone menn, ba nou l menn. Silvouplè cheri doudou, tanpri, tanpri. Tanpri. Sèlman jere, jere glendex ou, jere galil ou, jere zam ou, kenbe, kenbe, kanpe nan kwen w pou w jere lavi w. Men si gen ti poze pou pa gen fouy, pou pa gen kidnaping nan l ka poze. Si se yon de twa kou k ap fèt ankò pou pran kòb pou gen kòb pou fonksyone. Enben bon, tan mye, ankò mye, ankò mye zanmi m. Izo m kontan wi menn, m kontan pale avèw, ou fèm yon onè, ou fèm yon privilèj, map jere live la wi menn. Izo, nou renmen w menn, nou renmen w menn, nou renmen w, ba nou lanmou an bak menn. Nou renmen w menn. Nou konnen kiyès ki fè w sa menn. Bon, e. Se gwo mesye yo k fè w sa, se pa ou k fè tèt ou sa menn. Bon, m ap ba w pèmisyon, m pa konnen nenpòt lè w ap an dirèk ankò. Lòt semèn, m pa konnen si apre 15 jou, si apre 20 jou, pou nou repale ankò, pou felisite m. Sa vle di pou kal, pou tèlman w wè peyi a kal, pa bò kote pa mwen. M ap kontan. M ap kontan. Depi m jwenn lanmou an, m ap fè l. M ap fè l zanmi m. Ey, lè polisye yo, lè polisye yo mouri, m te wè te kriye anpil. A m joure men, m joure, a m di w betiz wawa, m di w kaka anpil, m te fache men. M te fache wawa. A m fache men. Izo men, bagay la manje kè m men. A monchè men, m te fache, m joure men. A m di w anpil betiz, m joure Jovenel, m joure tout moun men. A m joure men. M di anpil betiz wawa. A m pa t kab kenbe ankò men. Non, jou sa pa, jou sa pa gen moun nan peyi a pa joure non. Paske e pa fòt nou. Imajine w byen, w ap wè kòmsi nou poze yon kote, nou yon tounye, bon nèg yo vini a traktè, yo vin a cha, e moun yo vin touye. Nèg yo e pa t diri yo te vin manje, e pa espageti yo te vin manje, e moun yo te vin touye. Bon, imedyatman, m pa ka kanpe pou m lage zam nan atè pou m kite nèg yo touye m. Bon, m fè yo viv ansanm avè yo. M dakò, m dakò. Wè, bon, kòm se yo, m pa konnen. Yo viktim paske e voye yo voye yo mouri. Jou sa menm, jou sa menm, menm bouboun manman w souke m di betiz papa. Ah, m pa kapab menm, m pa ka kenbe ankò. M bliye si m s atis, m bliye brother, m anraje menm. M di shit dò. N ap pale. Anpil respè. Ebyen ok man, respè, respè jeneral, respè, ba nou lanmou an, ba nou lanmou an back man, so nou renmen w renmen nou tou man, silvouplè, silvouplè Izo man. Yeah. Se.